Yo, depi nigga sa ap ekri la menm. Sara wi papa, Sara. Ah, sa fake men pa janm ka fin reponn non. Kòman te kraze afè pwogram nan lòt ajan an? Anben e pwogram sa ki fè an jwenn depi a Sara la wi papa. Te moun sou ba son, te nenpòt la, son lòt bagay li ye. Ou konnen medam yo fè bagay sou sou yo. Sa byen frè m. M pa ko manti, m tèlman rive pa ni ki jan m sot deyò a, ki moun premye moun ki t ap tann m Sara. Sa k gen? Men men sa nou pran vle chita bò lari an lave chen tout ap kraze Non men Ti sa resi fè w mal. Sa fè mal sou mwen ok. Yo pouse w di tout nan dòmi di. Sa k pase konsa? E sa m bezwen konnen, m ap pase la nou tande m ap pale fò n poze m kesyon. Non men fò w pale avè m. Non m konnen e ti pèt ki fè jen nan zòn nan. Kite l, ti pèt ki kite l. Sa k pase menm, di m sa w gen. M pa ka di w sa m gen. Pale avè m, di m sa w gen. M pa fè m di. Pi petèt nou ka ede w, nou ka ba w konsèy. Cheri m se konn bezwen de pwovèt mwen ou mèt alèz pale de sa w genyen. Ok, m ap di nou sa m genyen ok. Ok, kareman m gen mennaj mwen. Vwala. M pa menm gen yon douzèn kilòt non. Kareman a vrèman m resi achte 6 grenn met 6 grenn. Sa k pase w pa kilòt yo? Non e pa se byen mwen k ap pale. Depi w wè sa, rad bote yo deche. Kèk sourit ki pran yo. Ok, kounya la, chak fwa m al nan relasyon avè l, fò l pran yon grenn nan kilòt. Men ni, se pa li, sa m ba di w. Tou dènyèman la, m wè se ti tekto a m achte yon kilòt monchè. Matmwazèl Olga yo bay lespri w sòt. Ou te movèz jou. Tande wè. Lè w gen yon nèg nan moun konsa tankou aksyon sa yo, se yon ti sèl gen k pa bay kilòt.